p ap mete w Etazini san m pa gen pitit avè w. E l gen dwa pa youn, li ka menm de menm si w ranse. A nenpòt moman w vle vini, w vle kite, whatever salopri w pral jwenn nan w mèt al a timoun yo, e salopri a ede m okipe yo. Pase fò m ba n travay pou n fè. E enbesilite sa a wi nou gen lakay nou. On salopri anba a, ou pa konnen l ni an pent ni an penti, ou pran l ou antre l Etazini, sa l ye pou ou manman w? Sè w li ye? Èske sè w li ye? Jan de moun sa yo lè m toujou di nou sa, lè nou ap antre yo, ba yo travay pou yo fè, fout yo de pitit anvan ou antre yo Etazini. Menm ke depans la ap di, pa okipe w. Depi timoun nan fèt, depi w gen yon paspò ameriken nan men w, trap do w, mouton nan telefòn ou sèlman ou ka met aplikasyon. Epi w desann anba w bay timoun yo paspò ameriken, apre sa w antre manman an. Men ti manman an pap antre vyèj, pa gen krèk konsa. Lè l kit, lè l vin la, li vle kite w pou l al jwenn yon salopri, salopri a kounye a ap gen travay pou l fè. E deja pi fò salopri sa yo ki Etazini la, yo pa vle pran fanm a pitit, a pil pitit ankò fasil. Eben, eben ok,